Dubai, destination de rêve, se yon kote ekstraòdinè, se youn nan kote nan dènye 10 an yo la ki atire plis touris. Gen anpil bagay ki fèt la ke ou pap fasil jwenn lòt kote. Jodi a nou pral pataje avè w 20 bagay petèt ou pat konnen de Dubai. Gen anpil moun ki pa konn sa, Dubai pa yon peyi, se yon emira, oubyen nou kapab di yon eta, ki nan peyi Emira Arab Ini. Moun ki soti nan eta sa rele Doubayen oubyen Doubayòt. Dubai gen sèl grenn otèl 7 etwal dan lemond. Se li ki pi chè tou nan mond lan. Pou pi piti w ap peye 1700 dola, ou ka peye menm jiska 21,000 dola pou yon nwit sèlman. Se sèl grenn kote yo vann de telefòn ki fèt an nò e an dyaman tou. Fly Emirates se liy avyon Emira Arab Ini. Lè w pran premyè klas nan avyon sa, se tankou w te nan paradi. Yo vin sèvi w de tanzantan, yo ba w tout ti akseswa w bezwen nèt, menm kabann yo ba ou. Se kote yo fè animal sovaj tounen animal domestik, tankou lyon, tig, etc. Palm Jumeirah se yon il yo kreye an fòm de palmye, li genyen moun k ap viv sou li nòmalman. Dubai se sèl kote sou latè lapolis itilize de machin de liks, Lamborghini, Ferrari, Bugatti, etc. Se sèl kote ki genyen de machin ki fèt an nò e an dyaman. Dubai se la ki genyen edifis ki pi wo sou latè a. Li rele Burj Khalifa. Li mezire 830 mèt de wotè e l genyen 164 etaj. Li trè trè difisil pou m pa di enposib pou yo bay yon etranje nasyonalite emirati a, sof dan dè ka spesyo. E menm kan ou ta fè yon timoun nan peyi a, si nou se 2 etranje, l ap rete avèk nasyonalite nou. Dubai se youn nan kote ki genyen plis machin sou latè, plis pase yon milyon. E sitou, si w nan trafik nan lari a la ta genyen blokis, ou ta renmen rive lakay ou byen rapid, ou ka rele yon elikoptè vin dèyè w, y ap leve w ak tout machin nan pou y al depoze w lakay ou. Leta nan peyi Emira Arab Ini bay chak fanmi yon kay pou yo viv nòmalman depi yo fin marye. Yon otèl nou ka konsidere ki pi raz Dubai, li ka koute w jiska 2500 dola pou yon nwit. Dubai Mall, pi gwo shopping center ki egziste dan le mond. Dubai se youn nan kote anbilans pi rapid sou latè, paske yo itilize de vwati de liks menm jan avèk lapolis. Dubai se sèl kote sou latè kote pou tann machin yo, sa vle di stasyon de bis yo, klimatize e yo gen wifi tou. Si yon fanm Dubai ta pran yon abiman dekòlte, sa ka kreye yon gwo spektak nan lari a, paske nòmalman tout fanm abiye avèk de gwo rad bouche tout figi yo. Li strikteman entèdi pou pran foto moun nan lari konsa Dubai san pèmisyon yo. Gen de menm enstitisyon tankou pòs de polis ou pa ka pran foto yo konsa. Donk nou fin di w tout bagay sa yo sou Dubai, kounye a espas kòmantè la se pou ou pou di nou kiyès nan bagay sa yo swa ki te etone w oubyen w pat konnen de Dubai. Felisitasyon paske w rive nan fen videyo a, kounye a li rete pou ba nou yon like, pataje l, epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa pou w ka jwenn tout dènye videyo nou yo.